Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Se yon plezi, se yon fyète pou mwen ankò jodi a, pou m kapab kontinye ansanm avèk nou, alelouya, nan fòmasyon sa ki se preche ak efikasite. Mwen beni non Bondye nan lavi nou chak. E tout moun ki toujou ban nou sipò yo, tout moun ki toujou ban nou apui yo nan fòmasyon sa ki pèmèt ke nou ap avanse. Donk, ke Bondye beni w e mwen kwè Bondye pap manke pa beni w an abondans. Mwen vle salye jodi a frè Daniel epi frè Rol. Mwen salye nou nan non Jezi. E sa yo se manm fòmasyon an ki rele nou, ok, e pou nou kapab pale e pataje plis ide sou preche ak efikasite. Donk, ou menm ki ta vle rele mwen, ki ta vle kominike ansanm avèk mwen, ou kapab rele mwen nan 809 966 65 13. Donk, konsa, n ap kapab kominike, e m ap toujou disponib pou nou kapab reponn ou nenpòt dout oubyen nenpòt kesyon ke ou ta genyen. E si ou ta vle aprann plis tou, e ou ka rele m nan nimewo sa a, nimewo WhatsApp mwen, epi n ap kapab kominike, epi m ap ka ede ou plis genyen plis konesans nan Labib. Mwen vle salye chak ansyen e nouvo abòne nou yo, ou menm ki pataje enfòmasyon sa avèk dòt, ke Bondye beni w pou paske w ap ede mwen konstwi yon nouvèl jenerasyon, yon jenerasyon lè y ap preche pou nou kapab santi nanm nou beni, pou nou kapab santi nou edifye, pou nou kapab santi nanm nou jwenn yon bagay espirityèl. Donk, ke gras Bondye beni w. Mèsi paske w toujou swiv fòmasyon ansanm avèk mwen. E mwen di w kontinye ede nou pou nou kapab fè travay la ale vè lavan. Pa bliye, nou toujou ap devlope le sermon explicatif, ok? Le sermon explicatif, se li menm nou ap devlope jodi a, n ap tèmine avèk sermon explicatif lan, nou kapab avanse vè lavan. San nou pa pran twòp tan, nou pral priye pou nou kapab di Bondye mèsi. Senyè, mwen di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w ap kontinye fè pou mwen nan lavi mwen e nan lavi chak manm fòmasyon sa. Mwen di w va beni yo, Senyè, mande ke gras ou va kouvri yo, ouvri lespri yo, lespri chak moun ki pran tan pou yo kapab tande fòmasyon sa, pou yo kapab mete nan pratik e ki pataje l avèk lòt moun pou nou ka konstwi yon lòt jenerasyon, Senyè, ki pou ap preche pawòl ou avèk tout kè, ki pou ap preche pawòl ou ki chaje avèk efikasite, avèk gras, ki pou beni e transfòme kè e nanm lòt moun. Mande w va kouvri yo, va beni yo davantaj, Senyè. Ke gras ou rete sou nou tout an jeneral. Mande w favè e gras sa konsa, Papa, o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk de syèk. Amèn. Ke Bondye beni w, ke gras Senyè m nan antoure w pou tout tan. Jodi a, nou pral kontinye pou n rive nan fen e faz sa ki se le sermon explicatif. Nou gen yon tèm anndan sèmon eksplikatif lan ki se Comment préparer votre matériel. Comment préparer votre matériel. Sa vrèman, vrèman enpòtan. Paske ou ka gen anpil bon zouti, ou ka gen anpil materyèl, men si ou pa konnen kòman pou prepare yo, kòman pou òganize yo, ebyen, bagay yo ka pa soti nòmal. Èske w konprann? Si m ta ba ou yon ti egzanp, yon moun ka abite nan yon bèl kay, yon kay ki eksetera, eksetera. Li ka gen tout mèb lakay li, bagay tou nèf, men si li pa òganize yo dabò, alelouya, e lè w ap rive andan kay sa, w ap jwenn tout bagay tèt anba. Èske w konprann? Soulye a ka anba tab la, chodyè a ka anba kabann nan. Alelouya! E machin a lave a ka nan kwizin nan, frijidè a menm ka nan plas kote machin pou lave a, oubyen lavadora, yo di an espanyòl, eksetera. Se la w ka jwenn yo. Tout bagay ka dezòganize. Donk, se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou nou aprann òganize tout sa ke nou genyen. Ebyen, de menm jan, nan pawòl Bondye a, nan mesaj pou prepare yon mesaj, pou konstwi yon mesaj ki chaje avèk efikasite, ebyen fòk ou aprann prepare materyèl ke ou genyen yo. Ou poko janm wè yon moun andan lakay li, pa gen anyen l ap chache pou l jwenn kote l ye, paske li pa konn kote l mete l, li voye l nenpòt kote, li lage l nenpòt kote. Men nou menm ki ap aprann nan fòmasyon sa a, nou bezwen aprann òganize materyèl ke nou pral preche yo byen. E nou tou pwofite di w tou, pa sèlman materyèl ke w pral preche, men antanke predikatè, fòk ou aprann òganize menm lakay ou, tout bagay. Kòl ou, ou dwe konn kote l ye. Pens kòl ou, ou dwe konn kote l ye. Bib ou, liv chan ou, eksetera, kanè de nòt ou, ou dwe konnen kote yo ye. Depi w pase men w, ou jwenn yo. Fòk ou òganize. Ou pa ka lè w pral preche, ou gen randevou pou al preche, lè sa w ap kouri, e fè tèt cho. Woy, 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 kote kòl mwen ye la? Ay, kòl nwa a, se li m t ap mete jodi a, m pa konn kote l ye. Woy, kote Bib mwen ye, kote liv chan m ye, kote kanè de nòt mwen ye? Non, fòk ou òganize byen. Se sa, sou sa nou pral pale, fòk ou aprann òganize tout bagay ou e l ap ede w yon moun ki prepare e l ap fè ou rive alè nan nenpòt sa ke ou pral òganize, nenpòt kote ou pral preche, paske ou p ap gen tèt cho. Sa w konprann? Ou konnen ou pral preche nan dimanch, ebyen depi nan vandredi òganize tout bagay, tout sa ke ou konnen ou bezwen pou ka òganize, bat pou òganize yo bonè pou se pa lè lè a rive pou nan fè tèt cho nan kouri, non. Men pou inikman pase men w kote l ye a e pou w pran sa ke w bezwen an. Donk, e mwen kontan pou m te fè ti entwodiksyon sa ansanm avèk nou. Sa vle di pa sèlman lè w pral preche, men nan tout bagay ou nèt, nan tout bagay, vi w, chak aktivite e chak jou w ap fè, w ap òganize. Donk, bat pou w òganize yo byen, tout bagay w ap fè, bat pou w prepare yo byen. E konsa w ap yon moun ki òganize nan vi w. An nou ale. Comment préparer votre matériel? Alléluia. Ayant choisi un passage approprié, appliquez les points suivants. Ouais. Ayant choisi un passage approprié, appliquez les points suivants. Nimewo 1, sa nou bezwen aplike. Ok? Lè ou fin genyen pasaj ou, se garder un esprit ouvert en ce qui concerne le passage en question. Sa sa vle di? Mete de kote tout ide prekonsi konsènan le ok, concernant la portion des Écritures en question. Gardez votre esprit ouvert et neutre afin de recevoir et apprendre quelque chose de nouveau. Sa yo, yo vrèman enpòtan pou nou konnen. Il a été dit que si nous voulons vraiment croître sur le plan spirituel, alors nous devons lire ces portions des Écritures que nous n'avons jamais soulignée. Souvent, nous avons des conceptions fermement établies et notre tendance est de voir seulement les choses qui confirment ce que nous croyons déjà. Tâchons d'aborder la parole de Dieu avec ouverture d'esprit et d'honnêteté. Évitez d'annuler la parole de Dieu à cause de votre tradition religieuse qui enferme votre esprit à toute chose autre que celle que vous croyez présentement. Voir Marc 7, verset 13. Nou kapab ale nan vèsè sa pou plis detay. Vous n'avez certainement pas toute la connaissance que Dieu veut vous donner. Soyez prêts à apprendre toute nouvelle vérité qu'il veut partager avec vous. Wè, ou dwe prè pou tout verite ke Bondye vle pataje avèk ou menm. E sa k fè li di, garder un esprit ouvert en ce qui concerne le passage en question. Fòk ou genyen lespri w ouvè. Fò lespri w vrèman disponib pou w kapab kapte tout sa Bondye pral ba ou yo epi pou òganize yo byen, mete yo an òd, epi pou mesaj ou a kapab sòti efikas. Nimewo 2, analyser le passage sous toutes ses facettes. Wè, analyser le passage sous toutes ses facettes. Kilè nou analize yon bagay? Nou pral detaye l pi devan. Analyser le passage, interrogez-le, démontez-le. Tande byen wi. Et examinez-le de manière complète. Wè, se kòmsi w pran pasaj la, ou mete l chita epi w ap entèwoje l, w ap poze l kesyon. Se pa, lè m ap analize sa k gen anndan yon sèl grenn vèsè, se bagay ekstraòdinè. Ou pa ka kite pasaj la kri. Sa vle di fòk ou analize l. Wè. Demonte l. Sa vle di, se kòm si m te ka di w, ou gen yon machin, oubyen ou gen, ann pran egzanp, yon radyo, ou demonte l pyès pa pyès, lè fini ou pral remonte l ankò. W ap analize l, ou remonte l. Se konsa ou dwe fè vèsè a. Se konsa ou dwe pratike vèsè a ke ou pral preche ladan l nan. Egzamine li, fò ou egzamine l, vèsè a. Èske w konprann? Tout sa yo rantre anndan òganize pasaj ke w pral preche a. Wè, egzamine li de manyè konplèt. Se pa pou di w yon ti kal, ou kòmanse la, epi w pa fini l, ou li tèks lan, ou pa li kontèks lan. Sa vle di fòk ou fè yo konplèt, fòk ou egzamine l konplè. Nan tout entegralite. Wè. En faisant ceci, gardez votre esprit ouvert à l'action du Saint-Esprit. Wè, fò lespri w toujou rete ouvè nan aksyon Sentespri, nan sa Sentespri pral montre w, pral revele w pou pote bay piblik lan. Attendez-vous à recevoir de nouvelles pensées, ok, et de nouvelles révélations de la part de Dieu. Disposez-vous à discerner des vérités que vous n'avez jamais remarquées avant. Bondye gen nouvèl panse e nouvèl revelasyon ke l ap ba ou nan vèsè a. E sa fè yon sèl vèsè, ou ka preche ladan nenpòt 50 000 fwa. Paske chak fwa w ap li l, chak fwa w ap repase l, chak fwa w ap etidye vèsè a, Bondye gen nouvèl panse epi nouvèl revelasyon ke l ap ba ou anndan vèsè a. Pou w ka rantre nan nati vèsè a. Alelouya, glwa a Dye. Sa yo, yo rantre nan òganize nouvèl panse yo, nouvèl revelasyon yo ap ede w pou w ka òganize, pou striktire mesaj ou byen, pou pa ba yon bouyi vide. Nou konprann? Youn nan bagay m ap aprann chak jou plis. Predikatè yo pa vle fè sakrifis. Ha, paske nan òganize a, li gen sakrifis ladan l. Nan òganize a, li gen pèdi nwit ladan l. Alelouya! Se pa konsa ou pral rete, epi ou pral wè tout bagay pral vini, non. Gen kèk gras pou w jwenn li lakay Bondye, fòk ou travay pou sa, li gen yon pri ke w bezwen peye pou sa. Èske w konprann? Lakay Bondye, se sèlman le salut ki gratis. Sove a li gratis. Men, gen yon seri de gras, gen yon seri de onksyon, gen yon seri de konesans pou w jwenn yo lakay Bondye. Fòk ou peye yon pri pou sa. E kèk pafwa pri a li konn pase plizyè sware san w pa dòmi. A wi. Pou w ap kominike avèk Bondye. Pou w ap tande nouvèl revelasyon ke Bondye ap ba ou. Vizyon ke Bondye ap ba ou. Paske souvan lè ou wè yon predikatè ap preche ou wè moun ap beni anba gras. Ou konn se konsa l rete. Sèlman fè tout aktivite li, al travay epi vini epi inikman pran bib la blow blow epi nan monchè. Gen sakrifis pou sa. Gen moman priyè. Èske w konprann? E si w pa disponib pou fè sa, l ap difisil pou w viv yon seri de bon moman lakay Bondye. L ap difisil tou lè w ap preche pou w santi gen gras, pou w santi gen benediksyon. Alelouya. La parole de Dieu est comme un puits de mine. Tande sa byen wi. Comme un puits de mine. Plus vous la creusez, plus précieux sont les dépôts que vous trouvez. Ta mwen konprann sa byen. Beaucoup de personnes se contentent de creuser autour de la surface. Alléluia. Leur conclusion restant toujours superficielle. Elles ne peuvent partager que ce que les autres connaissent déjà. Un des secrets d'un enseignement efficace tient dans l'investigation de ces aspects de vérité que personne n'a touché. Tande sa byen, sa trè enpòtan pou nou menm, chak manm fòmasyon sa. Auparavant, de cette façon, vous pouvez partager avec les autres des vérités fraîches et rafraîchissantes. Ou wè ki sa vle di nou la? Yo di nou yonn nan sekrè ke nou ka jwenn nan ansèyman ki vrèman efikas, se lè w ap vin avèk bagay ki frèch, bagay ki nouvo, ke lòt moun poko tande. Souvan, nou wè n ap viv nan yon mond kote majorite predikatè yo, se imite y ap imite lòt moun. Paske gen diferans antre lè w ap tande yon predikatè pou kapab oryante plis nan yon seri de bagay avèk lè w ap imite predikatè a, pa menm bagay. Chak predikatè toujou tande lòt predikatè. Chak doktè, doktè se moun k ap ansenye lapawòl de Dye. K ap rantre nan tout ti detay, nan tout ti pwen, tout ti virgil, sa se yon doktè. Kote k gen fos doktrin, kote y ap anseye fos doktrin, li la pou l mete yo dwat, pou l korije, mete moun yo, ede moun yo konprann vrè verite a. Èske nou konprann? Donk, doktè a, li dwe toujou ap chèche, ap chèche, ap tande lòt doktè tou. Predikatè a ka tande lòt predikatè, men ou pa ka imite lòt predikatè a. Doktè a pa ka ap imite lòt doktè a. Evanjelis la pa ka ap imite yon lòt evanjelis. Sa vle di, chak sa lòt evanjelis la fin di, se li menm li repete tou. De menm jan jodi a ou jwenn, gen anpil evanjelis, prèske tout sa frè Telor te konn di se li menm y ap repete. Yo vin tounen yon jako repèt k ap sèlman repete, repete frè Telor, repete frè Telor, men yo pa janm vin avèk yon lòt ide frèch, yo pa janm vin avèk yon nouvèl revelasyon frèch. Poukisa? Yo pa konekte, alelouya, nan pye rezen an ki se Jezi. Èske w konprann? W ap jwenn gen branch, an nou konpare branch la k senbolize predikatè a, epi branch rezen an senbolize predikatè a, pye rezen an senbolize Jezi. W ap wè gen branch, se sèlman nan lòt branch yo konekte, men yo pa konekte nan pye rezen an menm. Ta mwen konprann sans figire sa m ap ba ou a wi. Ann pran egzanp, frè Telor konn preche avèk anpil gras, avèk anpil benediksyon, men kibò frè Telor te konekte? Se nan pye rezen an ki se Jezi. D'autres frères, nou jwenn aktyèlman nou gen yon frè an Ayiti, lè w ap tande li, ou santi gen yon gras ladan l ki se frè Josué Pierre, e mwen rekòmande chak manm fòmasyon sa, ou ka al tande mesaj frè Josué, w ap beni, nanm ou ap edifye. Ou konprann? Men frè Josué, kibò frè Josué konekte? Se nan pye rezen an, paske frè Josué se yon branch ke li ye. Li se branch rezen an ki konekte nan pye rezen an. Pye rezen an ki se Jezi. Ebyen, ou ka tande frè Josué pou aprann yon seri de bagay plis de li, pou oryante yon seri de bagay plis de li, men ou pa ka al imite tout sa frè Josué di. Se pa posib. Kote w dwe konekte se nan pye rezen an ki se Jezi. E lè w konekte nan pye rezen an ki se Jezi, w ap wè, w ap genyen nouvèl revelasyon. E w ap genyen mesaj ki tou nèf ke lòt moun poko tande. E lè w vin avèk yo, mesaj ki frè sa yo, y ap touche kè, y ap beni nanm, w ap santi gen yon, kòman m te ka eksprime sa? W ap santi laglwa, w ap santi lagras de Dye, li atè a nan asanble a, li la nan mitan kote w ap preche a menm. Men lè se imite w ap plede imite yon predikatè, chak sa l fin di w ap repete, w tounen yon jako repèt, w ap repete. Bon, gen moun ki konn menm al etidye sa lòt predikatè a fin di a, epi pou l al di l. Mon frè, w ap yon predikatè ki monotòn, ou p ap avanse. E ou p ap òganize, ou p ap prepare. Èske w konprann? Nou dwe bat pou nou evite sa yo. Gloire à Dieu. Numéro 3, c'est aborder votre passage avec des pensées originales. Ouais. Aborder votre passage avec des pensées originales. Pa pran fotokopi. Nou twòp fotokopi. On bann evanjelis, fotokopi. On bann predikatè, fotokopi. Yo pa gen vrè orijinalite pa yo. Nou dwe soti nan erè sa yo, men pou nou konekte nan vrè pye rezen an, pou nou ka gen vrè sans orijinal pa nou. Ne laissez pas votre esprit rester dans les ornières que vous avez créées. Comptez sur le Saint-Esprit pour illuminer votre esprit. Je suis sûr qu'il partagera avec vous quelque chose que vous n'avez jamais connu avant. Tande? Se sa ou bezwen fè. Confirmez cette nouvelle pensée avec le reste de la Bible. Aucune vérité ne contredit la vérité générale contenue dans les Écritures. Jamè sa pa ka rive. Confirmez aussi cette pensée avec un collègue prédicateur, un qui soit plus avancé que vous en ce qui concerne les Écritures, et non pas un avec qui vous êtes sûr de tomber d'accord. Ne craignez pas d'aborder votre passage avec les pensées originales. Laissez le vent de l'esprit débarrasser votre esprit des toiles d'araignée. Des toiles d'araignée. Alelouya. Ou wè li? Sa pa vle di ou pa ka pa tande yon lòt predikatè. Sa pa vle di ou pa ka pa fè kèk konparezon. Men ou pa ka genyen vrè sans orijinal yon lòt predikatè epi pou pran l pou mete nan ou. Fòk ou gen vrè sans orijinal pa w. Epi, fòk ou kite Sentespri, se li ki fè travay la nan ou. Vye fil arenye ki nan nou yo, vye panse arenye ki nan nou yo, ki bare zye nou espirityèlman, nou pa ka wè, ki bare lespri nou espirityèlman, nou pa ka konprann yon seri bagay nan Labib, nou pa ka inikman pran panse sa, epi nou aplike l, epi n al kraze yon asanble, n al bonbade yon asanble. Non! E m vle di chak manm fòmasyon sa retire bagay sa nan lespri w. Yon predikatè pa ale nan yon asanble pou al kraze asanble a, pou al bonbade. Paske souvan nou tande evanjelis yo di sa, lè yo rive nan yon asanble, se kraze al kraze, se brize al brize, epi annapre pou pastè a ranje. Sa se yon erè li ye. Li se yon erè biblik, li se yon erè teyolojik. Pa di bagay konsa. Predikatè a ou ale nan yon legliz pou beni nanm moun yo. Ou konprann? Si gen yon bagay ki pa mache byen, pou mete solisyon pou aranje l, men se pa kraze, pa brize ou al brize. Langaj sa, li pa fòmèl. Donk, an nou kite se Sentespri pito ki mete pawòl nan nou menm, bagay nouvo. Ou konprann? Donk, ki pou ede nou beni nanm oditwa ki ap koute nou an. Ok? E se sa ki vle di nou, aborder votre passage avec des pensées originales, ki soti nan Bondye, nan Sentespri. Nimewo 4, approchez le passage de manière créative. Konprann? Dieu est un créateur. Sa parole est une parole créatrice. Tout ce que Dieu a créé, il a créé par sa parole. La parole de Dieu ne devrait pas être limitée. Alelouya. Gen moun ki limite pawòl la. Sa vle di pawòl la li menm li la, yo pa ka pran l pou fèmen l pou kont ou. Ou fèmen l nan yon ti chanm, nan yon kacho, nan yon prizon, epi ou pa vle elaji l. Elaji pawòl la. Gloire à Dieu. Elle est encore une parole créatrice et puissante. Lorsque cette parole est libérée dans des cœurs rachetés, elle créera et transformera. Ou pa ka preche epi pou pa gen okenn transfòmasyon ki fèt nan okenn kè. Tandiske pawòl la menm, lè l tonbe nan yon kè, lè l preche kote l rive a, li gen yon transfòmasyon ki fèt. Donk manke yon bagay. N'oubliez jamais la puissance créatrice de la parole de Dieu. Maniez cette puissance avec foi et espérance. La parole possède beaucoup plus d'énergie et de capacité que votre esprit ne peut concevoir. Alelouya, sa fò wi. Sa vle di pawòl la li gen plis enèji e plis kapasite ladan l. Kisa lespri mwen ansanm avè w nou kapab atenn, kisa lespri mwen ansanm avè w nou kapab dekouvri. Gen plis ladan l. Nou pa ka rete fokis sou yon sèl ti bagay. Nou fin li pasaj la, ou pa menm detaye li. Donk, li manke òganize. Li manke òganize. Elle est toujours capable de produire beaucoup plus que vous ne pouvez comprendre. Ok? Plus que vous ne pouvez comprendre. Pawòl la ka pwodui plis ke sa mwen menm avè w nou pa ka konprann. Rappelez-vous que la parole est une parole de miracle. Dieu est dans sa parole, son génie créatif est dans sa parole. Alléluia. Votre ministère devrait avoir pour objectif de libérer cette puissance créatrice. dans la vie de ceux qui vous écoutent. Èske w konprann sa k pase la? Kilè yon bagay kreyatif? Yon bagay, lè yon bagay kreyatif, se lè l gen yon anbyans ki atire moun ki ap swiv li a, moun ki ap koute l la. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou poko wè, pa egzanp, ann ba ou yon egzanp, yon aktè ki ap jwe yon fim, men prèske tout sa l fè, tout sa l manyen, tout moun renmen l, tout moun aplodi sa l fè a. Li kreyatif. Sa vle di, li fè l, tout sa l ap fè a, li fè l gen sans. Ann pran egzanp yon aktè ki monte yon fim Jezi. Aktè an pa Jezi. Li pa t menm la lè Jezi te sou latè. Men, li tèlman kreye, li etidye tout sa Jezi te fè, tout mirak, tout bagay, epi li monte fim nan. E lè w ap gade fim nan, e kòmsi w ap di sa se Jezi, poutan se pa vre. De menm lè n ap preche, mezanmi, fòk pawòl la, li pa, kòman m te ka esplike w nan yon langaj ki pi klè pou w ta konprann? Fòk nou dekòtike tout bagay yo. Fòk nou fè etalaj. Men yon etalaj ki rete nan prezans Bondye. Yon etalaj ki vrèman fè Bondye plezi. Yon etalaj ki pou edifye nanm tout moun ki ap koute w. Se sa. Èske w konprann? E si mesaj la pa ka konsa, gen pwoblèm. La parole est une parole de miracle. Nan yon mesaj w ap preche gen mirak ki ka fèt, gen anpil gwo bagay ki ka fèt. Èske w konprann? Li di, Dieu est dans sa parole, son génie créatif est dans sa parole. Votre ministère devrait avoir pour objectif de libérer cette puissance créatrice. Alléluia. Damon, analize ministè w pou wè byen. Libere pwisans kreyatris sa a. Aprann kreye, aprann priye Bondye pou Sentespri ede w kreye bagay ke lòt moun poko di, ke lòt moun poko tande. Epi pou ka gen yon mesaj ki edifye. Aprann òganize tout bagay ou byen pou ka beni e edifye nanm lòt moun. Nimewo 5, li di traiter la parole de manière constructive. Alelouya! Sa fò! De manière constructive. Konn kisa constructive la vle di? Nou pral detaye l pou ou talè. Rappelez-vous que vous êtes un ouvrier avec Dieu. Vous êtes appelé à construire. Ou wè sa m sot ap di w talè a? Bondye pa rele nou pou nou kraze. N al kraze legliz, pou n al detwi pastè, detwi dyak, detwi komite legliz, detwi manm legliz. Bondye pa rele nou pou bagay konsa. E depi w tande yon predikatè l ap preche, se detwi l ap detwi, li poko nan Bondye vre. Li pa gen enspirasyon Sentespri nan li. Alelouya. Bon, m te di m ap detaye talè, bon, genlè fò m ta tou rantre nan devlopman an la a menm, pandan n ap li a. Paske konstriktiv la, se konstwi. Yon lespri konstriktiv, se konstwi. E si nou ta pran yon egzanp pou nou ta ba ou, lè ou pa gen espri konstriktiv la, kisa, ki dega l ka fè nan mesaj w ap preche a, ki dega l ka fè nan yon asanble, ki deblozay li ka fè, li ka kraze, li ka divize asanble a, li ka mete edmi. Lè ou pa gen espri konstriktiv lan. Ou pa wè sa k ap pase nan peyi nou Ayiti? Se paske Ayisyen, yo pa genyen yon lespri konstriktiv. Yo plis gen yon lespri destriktiv ke yon lespri konstriktiv. Si nou menm, pèp ayisyen, sitou moun sa, pèp ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, se plizoumwen ou wè gen kèk nan moun k ap viv aletranje ki gen yon mantalite diferant. Si yo te gen yon lespri konstriktiv, yo t ap chanje Ayiti, peyi a te ka chanje. Men kòm lespri majorite gen se yon espri destriktif, kraze, brize, se sa, se sa, se sa l ye. Lè ou pa gen yon espri konstriktif, w ap kraze, w ap brize, w ap met dife, w ap fè tout bagay. Sa li ka fèt nan yon peyi, li ka fèt nan yon fanmi, li ka fèt nan yon legliz, li ka fèt nan tout bagay. Lè ou pa gen yon lespri konstriktif. E sa k fè lè nou gen yon espri konstriktif, n ap konstwi, nou pa pral kraze legliz, men n ap konstwi. N ap ede pastè a konstwi. N ap ede manm legliz yo konstwi. N ap ede komite legliz la konstwi. Mwen menm souvan di sa, Bondye pa rele m pou m kraze ni pou m brize. Bondye rele m pou m ede moun konstwi, pou m konstwi. Donk, lè w gen yon espri konstriktif, lè w rive nan yon asanble, ou pa pral kraze l, men w ap ede yo konstwi. Si pastè a gen yon ti erè, w ap ede pastè a konstwi. Si manm komite legliz yo gen yon ti erè, w ap ede yo konstwi antanke predikatè, antanke evanjelis. Men se pa choute ou pral choute sou yo, se pa gòl ou pral choute pou fè sa tounen yon ekip foutbòl. Non. E depi w konsa, ou pa yon predikatè ki gen Sentespri nan ou menm. Wè, vous êtes appelés à construire. Se pou sa Bondye rele nou. E pou sa Bondye rele m, se pou sa l rele w, e se pou sa l rele tout pastè, se pou sa l rele tout evanjelis, se pou sa l rele tout predikatè, tout dyak de legliz. Bondye rele nou pou nou konstwi. E si l pa konsa, mwen m deklare w anatèm. Wè? Ban m redi l ankò pou ou, nou repete l plizyè fwa pou w kapab mete l nan tèt ou. Vous êtes appelés à construire une œuvre, non pas à la détruire. Ouais. Votre tâche, sous la direction de Dieu, est d'édifier le corps de Christ. Se travay nou sa, predikatè yo. De ce fait, vos messages devraient être constructifs et non pas destructifs. Alelouya! Mesaj ou a pa ka yon mesaj ki pou detwi, men fò l se yon mesaj ki pou konstwi. Suivant le point sur lequel vous voulez mettre l'accent dans un message. La parole que vous délivrez peut parfois porter les membres de la congrégation à sonder leur cœur, provoquant de ce fait leur repentance. Voyez, il se peut qu'ils réagissent avec les larmes et un esprit brisé, mais vous ne devriez pas les laisser dans cet état d'esprit. Prenez Néhémie et Esdras, par exemple. Dieu avait adressé de dures paroles aux exilés de retour. À mesure qu'ils entendaient les paroles de la loi, ils se rendirent compte combien ils s'en étaient écartés durant leurs années d'exil. Ils pleurèrent et se prosternèrent devant l'Éternel, la face contre terre, en signe de repentir. Les prophètes les laissèrent donner libre cours à leur peine pendant un moment, puis ils leur dirent : Allez, mangez et buvez, ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. Ouais, sera votre force. Gloire à Dieu. Ne mettez pas constamment. Alléluia. Ne mettez pas constamment les membres de votre congrégation sous le coup de la condamnation. Votre but ultime est de les édifier les fortifier pour réaliser cet objectif. Votre ministère doit être accompli de manière constructive. Èske w wè sa k pase la? Objektif ou antanke predikatè, se pa kondane ou pral, ou vin kondane manm legliz yo. E pa kondane ou vin kondane pastè, dyak legliz, komite legliz. Non, frè m predikatè. An nou jete bagay sa yo byen lwen. Bondye pa rele nou vin kondane. Inik moun ki gen dwa pou l kondane se Jezi. Inik moun ki jij se Jezi. Ou pa gen dwa pral kondane yon pastè, kondane yon predikatè, kondane. Non monchè. Mwen m konprann bagay mwen yon seri de pastè, predikatè ap fè sou rezo sosyo yo, sa bay wont. Se yon wonte li ye. Pou wè jan pastè ap voye sou lòt pastè. Poukisa nou pa kòdone yon reyinyon jeneral avèk tout pastè? Epi, oubyen de pastè nou ka jwenn. Epi, reyini pastè k komèt erè a, anpi ann chita ansanm avè l, rale labib. Se sa. Bondye t ap dakò, l t ap pran plezi. Men kanpe sou YouTube epi ap voye, choute sou, denigre yon lòt pastè. Sa yo, yo pa andan Bib la. Yo pa andan Bib la. E Sentespri pa la non. Sentespri pa la non, frè m. E sa k fè mwen m di w, chak manm fòmasyon sa a ki se preche avèk efikasite, pa tande tip de predikatè sa yo. Mwen konseye w pa tande tip de pastè sa yo. Moun sa mèt yon pastè ki renome, depi w wè se voye l ap voye moute sou tout moun, sou pastè sa, sou pastè bò isi, pastè bò lòt bò. Pa tande tip de pastè sa. Paske l ap fè yon vye enfliyans sou ou. Tande pastè, tande predikatè k ap preche avèk sanktifikasyon, k ap preche mesaj ki pou edifye, transfòme w. E si w pa tande pastè sa, w pa tande predikatè sa, w pa tande evanjelis sa, sa pa ka anpeche w al nan syèl. Okontrè, sa ap ede w pou w pi pre Bondye. Alelouya! Gloire à Dieu. Nimewo 6. Procédez à l'étude comparative de votre texte. Les Écritures doivent confirmer les Écritures. Sa trè fò. Votre passage doit toujours être interprété dans le contexte total de la Bible. Ceci exige une certaine maturité dans la compréhension de toute la Bible. Vous devez étudier la Bible de manière consistante. Alléluia. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. Nou jwenn vèsè sa nan 2 Timote 2, vèsè 15. Ok? Donk, li di yon pawòl ki fò la, lè l di procédez à l'étude comparative de votre texte. Epi ba l di nou, les Écritures doivent confirmer les Écritures. Sa trè fò, m pral esplike w li. Petèt ou ka pa konprann. Nan tewoloji, yo esplike nou ke Labib la, li entèprete pa li menm menm. Sa vle di, gen yon seri de vèsè, pasaj ou ka rankontre nan Bib la ki difisil ou pa ka konprann li. Se pa yon lòt kote ki pral ede w konprann li. Se pa yon lòt liv ou pral li ki pral ede w mye konprann li. Petèt ou ka li yon lòt liv, yon sèvitè Bondye te oryante deja ki ka bay yon deskripsyon ki klè, nou pa kont sa. Men, Bib la menm li entèprete atravè Labib menm ankò. Sa vle di, Labib se li menm ki entèprete yon vèsè nan Bib la ke w pa ta konprann. Gen yon vèsè ke w jwenn ou pa konprann la, anben ou pral konprann li nan yon lòt vèsè. W ap jwenn esplikasyon. Sa vle di, ou Sentespri ka revele w, ede w konprann pasaj la, ede w konprann vèsè a tou. A wi, Sentespri kapab ede w revele w. Men, ou pa ka li yon vèsè nan Bib la, ou pa konprann epi w mete pwòp entèpretasyon pa w. Non, sa pa egziste. Depi w fè konsa, w ap gen yon pwoblèm avèk Labib. Sa fè, vèsè a di fòk nou efòse. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé. Éprouvé, un ouvrier qui n'a point de rougir, qui a dispense droitement la parole de la vérité. Pawòl la fòk ou anseye l dwat. Depi w soti nan liy lan, w al di afè pa w, Ou pral gen pwoblèm avèk Bondye. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou kapab konnen sa yo trè byen. N ap avanse. Apportez une conclusion pratique à votre message. Apportez une conclusion pratique à votre message. Toute prédication et tout enseignement biblique efficace, alléluia, doivent avoir une conclusion et une application pratique. Le ministère n'a pas uniquement pour but d'informer l'esprit, mais surtout de former la vie. Vous devriez toujours avoir une conclusion pratique pour vos messages. Suggérez à votre auditoire une réponse utile. La congrégation doit répondre à la parole que vous lui avez apportée. Tout mesaj gen yon konklizyon. Alelouya. Ou pa ka ap preche yon mesaj epi pou pa genyen yon konklizyon. E lè ou rive nan konklizyon mesaj la kote ou pral fini, li enpòtan pou ta fè yon rapèl de tout sa ke ou te di anndan mesaj la. Yon rapèl nan entwodiksyon, yon rapèl nan devlopman, epi pou ka vin santre konklizyon an. Pandan w pral tèmine mesaj la, li enpòtan pou raple de tout sa ke ou te di yo. M pa pral tounen detay ankò, men jis, lè nou di ou fè yon rapèl, jis ou touche yo ankò. Pou ramne oditwa yo, pou raple yo. Èske w konprann? Paske gen moun ki renmen bliye, pandan w ap preche a la, ou ka fin di yon bagay ki trè enpòtan, epi l gentan bliye l ankò. Epi ou konkli mesaj la, pou mesaj la kapab tèmine. E pandan nou sou konklizyon an, se la nou menm tou nou pral tèmine. M te prevwa ke m t ap fini faz sèmon eksplikatif lan jodi a, men mwen, bagay la tèlman ale bon pou mwen, m ale, m pa vle pou l twò long. Nou pral kanpe l la. Nou pral kanpe l la. Men dènye pati ki rete ladann nan, li pa twò twò long ankò nan lòt semèn k ap vini si Dye vle, nou kwè n ap konkli ansanm avèk faz lan. Èske w konprann? Donk, mwen kwè Bondye p ap manke pa beni w, gras Bondye p ap manke pa vide sou ou an abondans. E te n fè yon ti rapèl de sa nou sot pale yo. Gloire à Dieu. Nou te genyen tèm jeneral la. Nou gen tèm jeneral nou ki se sèmon eksplikatif. Sèmon eksplikatif se li menm n ap devlope. Epi andan li, nou te jwenn yon tèm jeneral ki se te comment préparer votre matériel. Comment préparer votre matériel. E andan comment préparer votre matériel la, nou jwenn nimewo 1 an, se te garder un esprit ouvert en ce qui concerne le passage en question. Nimewo 2 a, se te analyser le passage sous toutes ses facettes. Nimewo 3, se te aborder votre passage avec des pensées originales. 4, approcher le passage de manière créative. 5, se te traiter la parole de manière constructive. Ok? Epi 6, se te procéder à l'étude comparative de votre texte. Epi 7 lan, se te apporter une conclusion pratique à votre message. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kapab kouvri w an abondans. Nan semèn k ap vini an, nou pral devlope dènye tèm nan ki se comment délivrer le message explicatif. Comment délivrer le message explicatif. Tchaw tchaw, ke Bondye beni w. Se te frè Jean Luxène ki te ansanm avèk ou nan tab kontwòl la nan fòmasyon sa nou genyen ki se preche ak efikasite. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye antoure w. Pa bliye, ede m konstwi yon nouvèl jenerasyon nan predikatè nou yo, pou nou aprann tande mesaj ki pou edifye, ki pou beni nanm nou. E pou fè sa, pa gen lòt mwayen ke w ka ede n fè l, ke lè w pataje fòmasyon avèk fanmi w, avèk zanmi w, lè w pataje l avèk plis moun, pou nou kapab fè pawòl Bondye a rive toupatou nan kwen mond lan e pou nou ka konstwi yon nouvèl jenerasyon. Se fason sa ou kapab ede nou pou travay la avanse vè lavan. Donk, fè sa e Bondye ap beni w, menm jan ou menm w ap resevwa anpil benediksyon kòman pou kapab preche. Ke gras Bondye beni w, ke Sentespri kouvri w an abondans, soyez richement bénis au nom de Jésus.